Kòman w kapab fè yon montaj videyo sou telefòn ou byen fasil? Avan tou, mwen espere ke nou tout anfòm, malgre tout sa ki ap pase nan mond lan, m espere ke nou anfòm, zanmi nou anfòm, fanmi nou anfòm. Nou prale nan sa ki konsène videyo sa, kòman w kapab fè yon montaj videyo sou telefòn ou. M ap refere nou yon aplikasyon mwen wè ki trè trè bon e gen anpil moun nou wè ki ap fè ti videyo lage sou YouTube, sou Facebook. Se li yo itilize pou yo kapab fè montaj videyo sou telefòn yo. Non l se InShot. Se aplikasyon sa, se logo l n ap gade la. Nou konnen deja, se sou Play Store n ap jis ale epi nou ekri InShot. Depi nou fin ekri InShot epi n ap jis telechaje l. Mwen menm etandone ke m gen sou telefòn mwen an deja, m pa gen pou m retelechaje l ankò. Mwen pral prezante nou kòman nou kapab kòmanse fè yon montaj videyo. Pou videyo sa pa twò long, mwen ap fè plizyè pati nan videyo kòman w kapab fè yon montaj videyo. M ap fè nimewo 1 e m ap fè yon nimewo 2 jis pou m ka fin esplike nou tout bagay yo. Nou prale la, nou prale sou aplikasyon an ki se InShot. Lè w rive sou aplikasyon an la, yo ba ou 3 meni sa yo la. Yo ba ou videyo, yo ba ou foto, yo ba ou kolaj. Videyo a nou tout konnen se pou fè kolaj videyo, etc. Pou mete mizik anba l, pou mete ti imaj, pou mete efè, pou ba l koulè, tout sa yo. La, se pou kapab travay foto. Lè w fè foto, ou travay li, etc. La, se pou fè kolaj foto. Anba la, n ap gade ki se, kòman m te ka di sa, ki se yon boutik kote ke ou kapab jwenn plizyè materyèl pou mete nan videyo, pou mete nan foto, lè w ap fè montaj yo. Men, pami materyèl sa yo, genyen ki gratis. Pa egzanp, m ale la, n ap wè la, sa ki make pro a la, li pa gratis, se achte w ap achte l. Anba la, n ap gade n wè sa yo, li make gratuit, sa vle di tout sa yo la nèt gratis. Anba la kote n wè kwoche a, sa vle di mwen genyen l sou telefòn mwen. Kote k make pro, se achte pou achte l. Men, sa pa anpeche ke malgre gen bagay nan aplikasyon an, se achte pou achte l pou fè montaj lan, sa pa anpeche ke sa yo ba ou gratwi yo, yo pèmèt ke ou fè bon montaj. Nou prale dirèkteman sou videyo, n ap klike sou videyo a, se li n ap itilize pou nou fè montaj videyo. Lè n klike la, n ap gade la, sa yo se montaj videyo ke m fè sou aplikasyon an, nou wè 73 bouyon. E sa vle di lè m fin fè montaj la, mwen tou kite l la, nenpòt lè m ta rebezwen, m tounen nan aplikasyon an, m vin chèche l. Men, ou menm, si se premye fwa w ap itilize l, ou p ap wè, w ap sèlman wè kote k make nouvo, epi w ap wè ti kazye sa ki gen plis lan ladan l. W ap jis klike la. Lè w fin klike la, y ap ba ou yon lis videyo ki se videyo ki sou telefòn ou an, ki sou galri telefòn ou an. Kounye a se ou ki te konnen ki videyo ou te filme oubyen ki videyo ou te telechaje ou pral pran pou kapab fè montaj lan. Lè w rive nan pati sa, w ap jis chwazi videyo ke ou gen pou fè montaj yo. Pa egzanp, mwen chwazi videyo sa la. Lè w fin klike sou li, yo ba w 2 opsyon. Se swa w klike sou kote ou wè ki gen ti sizo a la, pou w kapab koupe moso ladan l. Si gen yon moso ou pa bezwen, ou ka tou retire l depi la. Oubyen ou jis klike sou anba la pou w voye videyo a egzakteman sou aplikasyon an pou al fè montaj la. Pa egzanp, mwen klike sou ti sizo a la pou m ka montre w. La, nou gade nou wè yon videyo yon chyen ki vole sou pye misye. But, imajine w ke mwen vle fè montaj videyo a pou m pa kite moun wè kote chyen an vole sou pye misye. Wè la n ap gade nou wè chyen an sot atè, li vole sou pye misye. M di bon, m ap retire pati kot chyen an vole sou pye misye a. M ale la, m fè sa, m avanse l. La, chyen an deja sou pye misye. Epi m jis klike sou ti kwochè sa la, m klike. Yo tounen m menm kote ankò, epi m klike sou sa la. Lè m fin klike la, mwen rive egzakteman sou aplikasyon an pou m fè montaj videyo a. N ap wè m ap play. La, nou wè chyen an sou pye misye. Sa vle di, nou retire pati kote chyen an te atè a. Pati kote chyen an te atè a, li soti. Kounye a la, si pa egzanp, ou vle mete yon lòt moso videyo, avan tou, ban m montre w kòman ou kapab koupe videyo sa, ou kapab divize l. Ou prale la, la yo gen tout materyèl ou ka itilize, pa egzanp, n ale la nan kote ou wè gen sizo a, ou klike la. La, ou kapab wonye, ou ka retire moso nan videyo a la ankò. La ou kapab koupe videyo a, ou ka koupe l an de. Pa egzanp, ou pran yon pati nan pwent sa la, ou pran yon pati nan pwent sa la, epi ou kite pati nan mitan. Kounye a l vin divize an de. Ou wè si m montre w la, videyo a divize an de. M ap tounen. M tounen la, kote ki make divize a la. Se yon lòt opsyon ankò, kote ou kapab divize videyo a, ou retire yon pati ladan l, ou kite yon rès. Men la, ou mèt te koupe l, l ap toujou rete sou aplikasyon an la pou w kapab jwenn li pou w kontinye fè montaj lan. Ki diferan avèk talè a lè n t al koupe l la, yo te ba w aksè pou tou retire l depi avan menm ke ou voye videyo a sou aplikasyon an. Ok, kounye a nou fè bak, nou tounen sou videyo nou an la. Imajine w ou ta bezwen ajoute yon lòt moso videyo ladan. Ou prale kote ki make plis lan la, ou klike. Epi ou ale anba la kote make videyo foto, ou klike la. Yo voye w dirèkteman kote videyo w yo ye a. Ou wè la, li make foto, si w vle w ka al nan foto, si w vle w ka ale nan tou, nan tou a w ap wè ni foto ni videyo ansanm. Imajine w mwen klike sou videyo sa la. La ankò yo ban m aksè pou m retire moso ladan l depi avan menm ke m voye l sou aplikasyon an pou m al fè montaj la. M klike sou ti sizo a pou m retire moso ladan l pa egzanp. M ka retire moso, m ka retire moso. Ok. Sa nou konnen l deja. M klike la. Epi mwen klike sou kwochè sa la. Sa se videyo ke m fèk mete a. Se videyo sa ke m fèk mete. Ok. Kounye a, n ap gade tout videyo a la. La ou wè l kòmanse. Epi kou pati sa fini, lòt la ap tou moute dèyè l. La, nou ale nan videyo sa la ankò, pa egzanp, nou ale nan Wonye. Nou koupe videyo sa ankò. Nou koupe l an de. Pa egzanp, nou retire yon moso ladan nan mitan. Pa egzanp. Epi, nou klike sou pati sa la pou nou al ajoute yon pati nan videyo a. Wè la? Nou pran yon pati nan videyo ke m fèk sot mete a, m fè yon, m divize l, m mete, m fè yon sòt de montaj, e videyo kote patnè a te gen chyen an sou pye l la, yon ti bout ap parèt, epi apre, yon ti bout kote nou wè mesye yo t ap goumen ap parèt, yon ti bout nan chyen ap parèt ankò, yon ti bout nan lòt la ap parèt. Sa pral depan de ou kijan w vle fè montaj videyo w la. Kounye a se ou ki pral use e brain ou, se ou ki pral itilize yon mwayen pou kapab fè montaj pa w la jan w bezwen nan. Sèlman m moutre w kòman w kapab itilize zouti yo pou fè l. N ap play videyo a la, n ap wè. N ap gade la. Epi pati kot mesye, yon ti pati nou te pran nan pati kot mesye yo t ap goumen an la. Epi la ankò, pati kot patnè a gen chyen an sou pye l la pral moute. Chyen ap danse la. Epi pati kot nèg yo t ap goumen ankò pral moute. Ok. Kounye a la, sonje m te di nou m pa fè videyo sa twò long. Jis pou e m pa vle fè videyo a twò long. Paske lè videyo a twò long, li pa twò bon pou nou. M ap fè yon nimewo 2 pou m ka fin moutre nou rès bagay yo. Kounye a, si w bezwen mete yon tèks sou videyo a, ou prale la, kote ki make tèks lan la, ou klike sou li. Pa egzanp la, ou ekri Slay Production. Slay Production, la. Ou fin ekri tèks la, ou ka ale la, ou ba l koulè ou vle. Ou bay tèks la koulè ou vle la. Ou wè, m chanje koulè m vle. Pa egzanp, m kite koulè nwa. La ou ka ale la, ou chanje stil tèks la. Ou wè, m chanje stil tèks la. Ou wè, m chanje stil tèks la. Ou ba l stil ke ou vle. Epi, lè w fin ba l stil ke ou vle, ou klike la. La, tèks la, li nan yon ti bout nan videyo a, yon ti bout ladan. M pral montre w lè m play videyo a, Lasley Production, epi la l pa parèt ankò. Si w vle ou ka mete tèks la nan yon ti bout, si w vle ou ka klike la epi w pran l, ou avanse l, ou ale ansanm avè l pou mete l nan plis videyo a. Si w vle mete l nan tout videyo a, ou vini la ou jis klike la, epi w klike la kote k make fin de vidéo. La, w ap wè Sley Production ap nan tout kò videyo a nèt nèt. Lè w fin fè tout bagay sa yo la kounya, chak bagay ke w fin ajoute, w ap toujou jwenn ti kwochè sa la, ou klike sou li. Epi lè w fini, pou anrejistre videyo w la, ou prale anlè a la kote k make sauvegarder, ou just klike sou li la, klike sou sauvegarder. La se kalite imaj. Tou depan de kantite memwa ke telefòn ou an genyen, ou ka pran 1080p, ou ka pran 720p, ou ka pran 640p, tou depan de ki kalite videyo ke ou vle. Sa pral depan de ou. Pou moun ki pa twò konnen kalite videyo yo, 1080p a, se yon fòma, se pi gwo fòma ki genyen pou aplikasyon sa la, pou aplikasyon sa la. 720p, m kwè se fòma YouTube li ye. Se yon vèsyon ki, se yon fòma ki bon pou YouTube. Ou ka itilize l tou. M ap konseye w, se swa w chwazi 1080p oubyen w pran 720p a pou videyo w la kapab soti pi klè, pou l kapab soti pi nòmal. Pa egzanp, mwen menm, mwen renmen telechaje videyo yo, mwen renmen sovgade videyo yo a 1080p a. M ap montre w la, pa egzanp, ou just klike sou 1080p oubyen, oh bon, ann pran 720p pou pi rapid. Epi, kou w fin klike sou 720p, yon anons ka toujou moute. Yon anons ka toujou moute, pa bliye, se yon vèsyon gratis w ap itilize, anons la ka toujou moute. Epi, kou l fini, ou klike sou sauvegarder la. Si w vle, yo tou ba w kote ou kapab pataje videyo sa w sot fè montaj la sou TikTok, sou Bilibili, sou Weibo, sou WeChat, sou Instagram, sou WhatsApp, sou Facebook, Messenger, YouTube. Nenpòt rezo sosyo ou vle pataje l, yo tou ba w espas pou pataje videyo a la. But, kounye a la, videyo a fin telechaje, ou gen l sou telefòn ou, fè sa w vle avè l, ou mete l sou chanèl YouTube ou, ou mete l sou Facebook, ou mete l sou Instagram, kote ou vle. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou ou. Pa bliye, nimewo 2 a ap vini pou n kapab montre w plis bagay toujou. E sonje m te di w, se ou menm ki pral itilize may ou pou fè montaj yo byen, se ou konn kijan ou pral bezwen montaj la. Sèlman nou la pou nou endike w, pou n montre w ki zouti, kòman ou kapab itilize zouti yo, materyèl ki gen nan aplikasyon an pou kapab byen fè montaj videyo la. Pa bliye, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Envite fanmi w ak zanmi w abòne ansanm avè l e pataje videyo nou yo ansanm avèk yo. Mèsi, se te yon plezi. N ap kwaze pou yon lòt videyo.